Hey guys, m pa kwè m bezwen prezante m twòp, se Ti Joe, fanm kreyòl la. E mwen la pou n anonse yon mesaj e pou nou fè yon ti pale sitou de Konpa Gen Dwe wikenn k ap fèt di 9 e o 12 fevriye. E n ap pale la sitou avèk kominote ayisyèn nan pou nou eseye fè yo konprann kijan li enpòtan ke nou kòmanse patisipe nan de lòt bagay k ap fèt, de lòt pwojè ki diferan de kòmsi ke bal sèlman oubyen antre peye yon bal, danse eksetera. Donk m panse ke se nan bi sa a ke pwomotè yo yo menm y ap travay pou yo ofri piblik la yon bagay diferan. Donk m panse ke se premye fwa ke l ap fèt ane sa a. M pa ta renmen ke nou miss li. M pa ta renmen vreman ke nou miss li piske wikenn nan ap anonse byen bèl, se yon gwo bagay, se yon bèl bagay k ap fèt kote ke ou get tout yon otèl, bagay, montany ski, bagay, bwè ski, pral gen yon pakèt bagay pou nou fè. E nou gen Carimi k ap pèfòm e nan vandredi. E pou kreyòl la, e m te vle pèsonèlman di nou, eskize m, padon, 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 mil padon, paske nou gen yon angajman avèk gouvèneman an, nou gen yon angajman avèk komite kanaval Ayiti a, kote ke yo mande patisipasyon nou nan kanaval. Donk, se sur et certain ke Carimi jwenn pi bon dat la, paske Carimi ap jwe vandredi li menm, li p ap gen pwoblèm, l ap ka rantre samdi. But nou menm, nou p ap ka jwe isit samdi pou nou rantre dimanch. Donk, sèl bagay nou pwomèt tout moun, nou pwomèt tout moun ke n ap la lane pwochèn. Kontra a deja siyen, li la deja, next time l ap fèt, n ap la. E n ap di tout moun ke m pa panse kòmsi m ta ajoute le fact kreyòl la pa la, ke nou pral pa ankouraje sa k ap fèt la. Ann eseye ankouraje l, paske se yon bon bagay li ye pou kominote a. E n ap remèsye dabò, m ta renmen remèsye tout ekip sa a menm ki panse a reyisit a fè yon bagay konsa, ki oze panse l, ki oze pran yon risk pou yo fè l. Paske de nos jours nou pa jwenn sa nan mizik ayisyèn nan. Nou pa jwenn de moun ki la pou panse pou nou diferaman, ki pou panse fè de pwogram diferan. E jan kanaval la vin tonbe ane sa a, e petèt ke li pral koute nou chè, piske, alò men menm, nou menm anndan kreyòl la, li pral koute nou ekstrèmeman chè. Poukisa? Paske nou pral miss yon gwo bagay konsa. Sèt, but nou oblije fè l paske ke, bon, nou angaje tou de pa peyi a, de pa gouvènman, eksetera, nou oblije, e nou pa gen le chwa, nou pa ka goumen, ou konprann? E sitou ke tout moun konnen ke kanaval la pratikman baze nan sid la pou ane sa a, se sa yo di. E nou gen kanaval nasyonal Jakmèl, apre sa, semèn apre a, se kanaval pou Okay. Donk, tout moun konn kisa kanaval mande, yon pakèt preparasyon, yon pakèt tan, eksetera. M ta byen renmen chanje jou a Carimi. Si Carimi te ka ban m vandredi a menm, Carimi te ka pran samdi a, but samdi a p ap bon pou pèsòn. Donk, m panse ke n ap di tout moun mèsi pou konpreyansyon yo. E m te vle pèsonèlman e fòmèlman di nou sa. E poukisa? Paske jeneralman se toujou moun ap spekile, yo fè rimè, yo di tout kalite bagay, yo di ke petèt ke pwomotè a pa t gen kontra, oudimwens se yon bagay tèt anba, oubyen se sela. Men menm mwen te vle pran risk la, pèsonèlman mete nou an konfyans pou m di nou men kisa l ye, men kisa k pase. E pa respè pou nou, pa respè pou nou e pou pwomotè yo. Donk, mèsi anpil, epi yo, next year, pa gen anyen k ap fè m rate bagay sa. Thank you.